Byenvini tout moun, ou sou Gòl Ayiti Enfòmasyon. Yon move nouvèl pou seleksyon ayisyèn senyò an ki pap kapab konte sou Calfred Sainté pou 18 tyèm edisyon Gold Cup lan. Daprè jounalis Caleb Jephté Pierre, mitan tèren Phoenix Rising FC an blese e ta dwe kite plas li pou mitan tèren Real Hope lan Daniel Saint-Fleur. Nevyèm edisyon koup Lipofu 2025 lan ap rapouswiv nan Jimnazyòm Ayiti Cheri, kote dènye jounen premye tou an pwograme pou samdi 7 jen k ap vini la. Nan jounen sa a, ap gen AFC Delma k ap gen pou jwe kont Santos FCF, Chelsea FC fas ADJ FC epi Kappa kont Flambeau AC. Pou Roberto Martinez ki se antrenè ekip Pòtigal lan, mitan tèren Paris Saint-Germain an Vitinha se gran favori pou pwochen balon dò a. Nan konferans pou laprès aprè match fas Almay lan nan demi final Lig dè Nasyon yo, antrenè espanyòl lan pa mete dlo nan bouch li pou fè lwanj mitan tèren parisyen an. Sa Vitinha reyalize sezon sa a pou mwen menm, san okenn dout jistifye l. Se deklarasyon Roberto Martinez nan mikwo jounalis.